Medam di mesye, la fami, gwo bonjou, bonswa pou nou tout. Sa pral depan de ki kote e a ki lè ke n ap koute videyo sa. Fanmi m yo, mwen santi m kontan pou m fè ti videyo sa ansanm avèk nou. Malgre nou wè m gon sourir sou lèv mwen. M ap poze tèt mwen kesyon e m ap poze nou kesyon sa tou, mes chers amis auditeurs, auditrices k ap koute nou. Èske Ayiti ke nou te genyen an 1970, 1980 a 1990 la, èske n ap retwouve l ankò? Se kesyon sa ke m ta renmen poze, non sèlman a pwòp tèt pa mwen, epi tou avèk nou menm k ap koute m. N a di sa n panse, sa se yonn. Lè m ap gade lontan nan dat sa yo, yo te respekte nou lèzayisyen patou e ayè, kote ke n pase, nan tout peyi di mond ke n rive, yo te respekte nou. Men pou jounen jodi a, olye yo genyen respè pou nou, yo trete nou de teworis atravè lemond. Menm la Repiblik Dominikèn, eskize, menm la Repiblik Dominikèn ke nou rive, jounen jodi a sa k fè yo bay yon ti moso valè avèk nou lèzayisyen, se paske gen nan nou ki gen yon bout papye nan men nou. E menm nou menm ki gen papye a, pafwa yo pa trete nou nan nenpòt jan, kòmsi yo pa trete nou tankou moun pafwa. Paske gen anpil nan yo ki pa konn ni li, ni ekri, yo lage nan rechèche les Haïtiens. E m pral fè nou wè sa m ap di nou la a fanmi m yo. M pral fè nou gade ti videyo sa a pou n kapab wè sa ke m ap di nou de 1970, 1980 a 1990. Pou rive 1990 pou nou wè kòman Ayiti te ye. Mwen panse ke de 1990 a 2025, nou gentan wè konbyen ane sa fè. Ban m wè, 90, ok, 90 pou rive 2000, 2010, 2020, 2025, sa fè 35 lane. Depi Ayiti twouve l nan yon sitiyasyon difisil e olye ke Ayiti soti nan sitiyasyon difisil la, se antere ke l ap antere plis toujou. Ann al gade sa ke m ap di nou la nan ti videyo sa, lè Ayiti te Ayiti, fanmi m yo. Pétionville, Haití, es una comuna situada en las colinas sobre Puerto Príncipe, conocida por su belleza natural y cultural. Con vistas impresionantes de la ciudad y el mar, su clima más fresco y su vibrante vida urbana, es un destino atractivo para los visitantes. Belleza natural. Observatoire Boutillier, un mirador que ofrece vistas panorámicas de Puerto Príncipe y la bahía, especialmente impresionantes al amanecer o atardecer. Las montañas de Pétionville, ubicadas justo por encima de la ciudad, las montañas ofrecen paisajes espectaculares y un aire fresco, perfecto para caminatas y excursiones. Arte y cultura. Galería Expressions, una de las galerías de arte más importantes de Haití, con una gran colección de arte haitiano contemporáneo. Galería Nader, espacio destacado por su exhibición de arte haitiano tradicional y moderno. Espacios públicos. Place Saint-Pierre, una plaza céntrica donde se celebra un mercado de flores rodeada de árboles tropicales. Place Boyer, un parque vibrante donde se realizan conciertos y actividades culturales. Gastronomía y vida nocturna. Azu Rooftop Lounge, un bar en la azotea con vistas espectaculares, ideal para una noche relajante. Quartier Latin, un restaurante conocido por su ceviche de coco y una amplia variedad de cócteles. Marché de Fer, el mercado más famoso de la zona, donde se venden artesanías locales. Hotel Kinam, con habitaciones elegantes, un spa y una oferta gastronómica única. Royal Oasis Hotel, un hotel moderno con vistas panorámicas y servicios exclusivos. Pétionville combina naturaleza, arte, historia y vida nocturna, ofreciendo a los visitantes una experiencia única de Haití. Kounye a, sa nou t ap gade la a, se bagay ki fè nou tris anpil, nou menm k ap viv non sèlman andedan peyi a, e nou menm k ap viv andeyò peyi a. Paske n ap poze tèt nou kesyon, èske se pa lè Senyè Jezikri retounen ke Ayiti ap chanje? Ilèvrè ke nou konnen ke Papa Bondye te sisite Moyiz pou te vin delivre pèp Izrayèl la ann esklavaj ann Ejip. E li te pran yon nonm tankou Samson pou te vin delivre pèp la ankò anba men Filisten yo. Èske Ayiti ap tann yon moun konsa? Mwen panse Jovenel Moïse t ap fè l, men li te twò trankil. Li te twò dousman. Li pa t konprann politik nèg sa yo. Li te panse ke nèg yo se jwe yo t ap jwe. Men se pou tout bon ke nèg yo te la. E nou kwè ke e nou konnen se klas politik sa ki la a ki met peyi a nan eta ke l ye la depi 35 lane. N ap poze tèt nou kesyon èske Ayiti ap bon? Ann koute deklarasyon sa mesye Barbecue te fè pou nou wè èske Ayiti ap chanje oubyen si l p ap chanje. Ann koute deklarasyon mesye Jimmy Cherizier alyas Barbecue, chèf Viv Ansanm nan te fè. Ann koute l. M gen mòd de fonksyònman pa m. Prete m zam nan men w lan. M pa vwayaje. M pa konn vwayaje. Mwen gon manda entènasyonal dèyè m. Elle vient d'où cette arme, par exemple? M gon avi de rechèch dèyè m. M pa sòti. Kòman zam sa yo fè rive la? Tout moun wè, tout moun wè gwoup ame ki a zam yo. Men pèsonn moun pa wè moun ki ap vann zam yo. E jodi a y ap mande pou arete nèg ki gen zam yo. Men yo pap janm mande pou arete nèg ki ap antre zam ni vann zam. Ou konn poukisa? Paske majorite nan yo gen paspò fransè, majorite nan yo gen paspò kanadyen, majorite nan yo gen paspò ameriken, majorite nan yo e oligak yo, e majorite nan yo se politisyen yo ki gen paspò ameriken, paspò kanadyen, paspò fransè tou. Mentenan yo wè sèlman nou menm ki nan klas defavorize an. E poutèt sa, jodi an, zam sa, zam sa, li gen pou l fè Ayiti tounen yon paradi pou tout moun nèt. Oubyen Ayiti ap tounen yon lanfè pou tout moun nèt. Kounye a, nou tande deklarasyon mesye Barbecue sot fè la. Oke. Daprè deklarasyon sa a, kisa n panse? Nou menm ki andeyò peyi a, èske nou vle rantre Ayiti? Na kite kòmantè pa nou. Èske nou vle rete deyò? Na kite kòmantè pa nou. Men mwen menm, mwen p ap opine sou sa a. Se nou menm ki pou di kisa n panse. Epi tou, kounya, ann gade alèd de sa k ap pase ann Ayiti a, kòman nou menm yo trete nou, menm la a an Repiblik Dominikèn, pou n pa di Ozetazini Damerik. Ann gade pou n wè lè imigrasyon kenbe yon moun ki gen papye, kòman l trete l, sa vle di nan sa k gen bon kè yo, nan sa k konprann moun yo, nan sa k t al lekòl yo, nan sa k konn li yo, ann gade lè yo kenbe yon moun, kòman yo trete l ki gen papye, avèk yon moun ki pa gen papye, kòman yo trete l. Ann al gade pou nou wè. Akoz de sa k ap pase nan peyi nou. Akoz de sankonsyans sa yo ki gen nan peyi nou. Ann al gade sa pou nou wè. Pasó, Moreno? ¿Qué pasó? Está moreno con el muchacho, Moreno fuerte. Virgen de la Altagracia, Dios mío. ¿Qué pasó aquí, Moreno, con el cubo? Estoy en proceso. Estoy en proceso. Todo al día ahí con el moreno, todo al día. Ponle el cubo, chino. Moreno, ponle el cubo. Moreno, ponle el cubo. Kounye a, nou wè kòman yo trete nou pandan ke nou deyò. Yo pran nou pou ti delenkan, yo pran nou pou ti teworis, pou ti vagabon k ap, e tankou m te kapab di nou, vòlè bagay moun. Se pou sa yo pran nou. Paske se konsa n ap viv nan peyi nou. Enben, sa k fè m di n ap viv, paske nou tout se Ayisyen. Se pou sa yo pran n. Sa vle di depi w pa gen bout papye a nan men w, ou vin sanse yon pitimi 1000 gadò. Kounye a, ann al koute Jan m sot ba k a pral ban nou plis detay pou fini an. Anpil nan nou la, nou wè pitit ki pa t mande nou pou l te fè nou. Nou wè pitit ki pa t mande nou pou l te fè nou. Nou wè n pa ka menm voye pitit nou nan bon lekòl. Epi Olivier Martelly fè tout gwo lekòl li nan lekòl prive. Pitit Vòb yo fè tout gwo lekòl yo nan lekòl prive. Pitit Ti Josenick te nan lari a k ap di nou konsa, fòk prezidan an ale, si l pa ale bwa nan mouda. Pitit Lenick fin lekòl se ann Espay ke l voye l al etidye. Li pa menm voye l Miami. Li pa menm voye l Miami, paske dosye foto pitit li nan lari, gen twòp moun ki pral konn pitit li Miami, li voye l ann Espay al etidye. Epi pitit ou pa menm ka al lekòl lise Petyon paske lise Petyon boule. Lè nèg yo malad, Joseph Lambert malad, misye gen kansè la. E mwen k di w li se fini. Joseph Lambert malad, li gen kansè. Misye se Repiblik Dominikèn ke li rantre al pran swen. Epi anpil nan nou manman nou gon kis nan tete. Nou wè pij ap sot nan tete manman nou. Nou pa menm ka al lopital jeneral ansanm avè l. Omwen pou l ta al achte yon vye medikaman k pa menm bon pou sa menm, omwen l ta soulaje. Tande m se mwen k ap pale. Epi nou wè sou tiktok ap ranse. Nou wè sou tiktok ap ranse nèg viv ansanm yo. Nèg viv ansanm yo. Nou gen fanmi nou k ap mouri nan lari a. Nou gen pitit machann sòyèt, machann chabon k ap mouri menm jan ansanm avè nou nan lari a mesye. Mesye nou gen ti frè nou la, boujwa pral fè rantre nan gang menm jan ansanm avè nou.